Anpil fwa m kwaze kèk blòdè nan lari a k ap di m ke fòk yo toujou fre, trè kosto e bo ti gason pou yo arive konkeri kè yon fi. M ap di w yon bagay zanmi m, sa yo yo kapab atire yon fi sou ou sèt, men pou w arive fè yon fi renmen w e pasyone de ou, sa se yon lòt bagay li ye. Sa k fè nan videyo sa a, Binette Plus pote pou ou 5 ti detay ki ka fè yon fi pasyone de ou e menm mande fou pou ou. Premye ti detay ke medam yo renmen anpil, se yon gason ki kiltive. Yon nèg ki kiltive se yon nèg ki gen yon lespri ouvè, de grande culture. Avè l ou ka pale de tout et de rien. Se pa nèg k ap fè djòlè, k ap pran pòz yo konn tout bagay yo non. Pou fi a, se ap toujou yon plezi pou l ap echanje avè yon jan de nèg konsa paske avè l, l ap santi l pi alèz e pi konfòtab pou l abòde nenpòt sijè ke l vle paske pa gen anyen ki tabou pou yon jan de nèg konsa. E se youn nan bagay tou k ap anrichi konvèsasyon ansanm avèk fi a e k ap pèmèt ke nou yonn nou mye konn lòt pi rapid. Dezyèm ti detay ke medam yo renmen anpil, se jwenn yon gason ki gen ide kontrè avèk yo. Kontrèman a sa w te kapab panse, medam yo atire anpil pa yon gason ki gen ide kontrè avèk yo. M pa kwè w pral di ke nou di w pou toujou opoze a medam yo nan tout sa yo di w non. Non. W ap jis fè sa lè w wè w merite fè l. Youn nan bagay ki parèt pi enèvan pou medam yo se lè w jwenn yon gason k ap di yo wi a tout bagay. Chak bagay yo di gason an, yo di l wi. Lè sa w parèt pou yon nèg kòmsi ki san opinyon, san pèsonalite, ki pa menm ka pwodui yon ti refleksyon. Se vre dèfwa w gen dwa fè l pou fè yo plezi, men li parèt degoutan pou yo. Sa vle di li enpòtan pou pran tan w pou eseye analize sa yo di w la, fè yon ti reflechi epi eseye diskite avè l pou n jwenn yon antant. Avan menm ke w kouri di l wi. Twazyèm ti detay ke medam yo renmen anpil se ti kote atistik ki genyen nan yon gason. Kit li te yon atis pent, mizisyen, dansè oubyen chantè, yo tout gen yon ti bagay ki ka fè medam yo tonbe pi rapid. Paske nan lespri medam yo, depi yo wè yon atis, yo gentan wè se yon moun ki womantik, yon moun ki sansib. E chak jou ou ta pase bò kote moun sa, se ap yon jounen kòmsi ki plen avèk sipriz tou sa. Epi yo met nan tèt yo tou, atis yo konprann medam yo pi byen e yo konn tout bagay kòmsi ki ka fè medam yo santi yo byen. Katriyèm ti detay ke medam yo renmen anpil se lanmou a distans. Medam yo renmen lanmou a distans anpil. Kesyon k ap poze se poukisa medam yo renmen lanmou a distans konsa? Ebyen se tou senpleman paske sa pèmèt yo fè imajinasyon yo travay plis lè y ap eseye imajine tout ti moman de plezi yo gen dwa pase avèk mennaj yo. Se vre relasyon a distans lan li parèt difisil e trè konplike pou relasyon yo, men sa pa anpeche ke li mete anpil chalè nan relasyon an. Sitou lè moun yo gen posibilite pou yo rankontre, li fè moman sa yo inik e gen anpil plezi, anpil emosyon ki pataje ladan yo. Senkyèm ti detay ke medam yo renmen anpil, se yon gason ki ka fè yo ri. Aprè tout lòt kalite ke yo bezwen lakay yon gason, men yo bezwen pou gason gen kapasite pou l ka fè yo ri. Dèfwa lè yo santi yo strese, yo fatige, fò gason gen kapasite pou l fè yo ri. M pa di pou plen yo a blag toto sèlman, men dèfwa lè n ap dyaloge, nan sa n ap di yo, di kèk bagay ki parèt enpe plezan pou ka fè moun nan ri. Y ap apresye sa anpil. N ap di w mèsi paske w te chwazi gade videyo sa a. E Bennett Plus te kontan pote l pou ou. Pa bliye ban nou avi pa w nan kòmantè yo, epi pataje piblikasyon avèk antouraj ou pou n kapab touche plis moun toujou. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo.